Listwa gen pou l plase prezidan Jovenel nan dimansyon pou l plase l. Sa pa ko janm reyalize anndan peyi an, mwen di l non. Nan yon laps de tan, pou yon prezidan fè nan yon rejim 5 an, fè yon baraj nan dimansyon Marion. Sa pa ko janm rive nan yon rejim pou yon prezidan reyalize 80 kilomèt wout nan wout tankou Kafou Jòf Pòdepè. E nan 91 kilomèt wout ki te kay Jeremi an, reyalize 43 ladan l. San konte reyalize pou kont li yon ayewopò Jeremi pou kont li. Ladan li fè 7 a 10 kilomèt wout ladan l pou rive ladan l. Pou renove ayewopò kay la. Moun ki pa konnen, lè w ap di sa w fè, li ka di e pwopagann, men fòk gon moun ki di, moun ki pa ka wè, moun ki pa ka tande, moun ki avèg, fòk gon moun ki ka di yo verite. Kounye an, ou pral chèche sa m di yo, èske yo gen manti ladan yo. Si yo pa gen manti, enben plase moun nan nan dimansyon ou plase l. Lè w gade Kiba, ou wè Kiba, se peyi, se sa k avanse Kiba. Sendomeng ankò, se sa k avanse l wi. Brezil, Chili, m di nou sa deja, m ale nan tout ti peyi sa yo. M gen paspò m la a. Men m chwazi m ap travay lakay mwen, paske m gen anpil timoun tout lekòl. M gen 6 timoun, chak nan yon lekòl mentnan. Sa vle di si yo fini fò yo ta jwenn djòb. Mwen menm, si m ap travay la jodi a, men yon jou, yo ka jwenn lavi miyò. Men si w gen sa, gen espwa. Yo di ap gen kouran. Ap gen kote pou moun travay. Èv sa a, li bon pou mwen, li bon pou ou k ap gade an, li bon pou ou menm k ap fè politik. Sa tradui Ayisyen ka fè anpil gwo bagay. Li bon, l ap benefisye nou, l ap trè bon pou nou. Paske lè w yon kote, chak jou pou gen 50 goud nan men w, se bay y ap ba w. Ake si pwojè a la pou nou menm, li ka benefisye nou plis. L ap trè bon pou nou tout moun zòn nan, e l ap bon pou yon lòt moun lòt kote. Li di, yo mande kòman li fè konn Marion la, li di li te konn benyen Marion e li te konn, li te gen plan nan tèt li, li pa t ka fè sa l ta dwe fè. Lè li te kòmanse fè fouye tou pou fè sondaj teren an, lè sa li pa t ko prezidan. Men Marion se yonn nan gwo èv ke Ayisyen pa janm ko reyalize depi plis de 40 an nan peyi a. Pa janm bliye sa. Nan yon peyi, sa ki devlope ladan l, se limyè, se dlo avèk wout. Depi gen 3 bagay sa yo a, zòn nan gentan devlope deja. Wòl Marion se yon gwo zouti ekonomik pou peyi a an jeneral, pou pèp Nòdès an patikilye. Zouti, paske 1, l ap pèmèt regilarize kilti la nan zòn nan. Sètadi, an tou tan, y ap gen dlo pou yo fè plantasyon yo. L ap pèmèt li bay moun yo kouran nan zòn nan. L ap pèmèt li yo bay moun yo dlo potab nan zòn nan. L ap pèmèt moun yo fè elevay pwason nan zòn nan. Donk, pa ta gen mye ke sa. An tèm de sipèfisi, nou gen yon basen k ap etale sou 200 ekta de tè. Basen ap etale sou 200 ekta de tè. Epi nou gen yon sipèfisi, an tèm de kapasite, n ap kapab kenbe 10 milyon mèt kib dlo. 10 milyon mèt kib dlo ki ka pèmèt nou reyalize yon pakèt bagay. Nou ka fè 5 mwa pa gen lapli, nou gen dlo la. Depi nou gentan reyisi kenbe 10 milyon mèt kib dlo la. Rivyè mè a menm, rivyè Maryon an menm, depi m konnen n ap travay la, li te desann yon sèl fwa. Li di Maryon pa desann la. Si Maryon desann la, nan mwen de 2 zèdtan, n ap gentan plen basen an. Epi avan tou, nou gen yon zòn ki rele Malfeti. Lè lapli tonbe, depi gen katastwòf natirèl, tout moun Malfeti pè. Tout moun bwote, sa k ka moute tèt kay, moute tèt kay, sa ki ka al nan vwazinay, al nan vwazinay. Paske depi gen katastwòf, tout moun toujou konnen Malfeti pral inonde. Depi lapli a tonbe de twa, tankou lapli tonbe yon jounen, tout moun gentan konnen Malfeti pral inonde. Tout moun al Malfeti dèyè mete yo alabri paske dlo a pral fè dezas. Mwa novanm pase, gon bèl lapli ki tonbe la, tout moun rete kè poze paske yo konnen gras a baraj Maryon, dlo a pa gen kenn ravaj li ka fè sou zòn Malfeti ankò. Listwa gen pou l plase prezidan Jovenel nan dimansyon pou l plase l. Sa pa ko janm reyalize anndan peyi an, mwen di l non. Nan yon laps de tan, pou yon prezidan fè nan yon rejim 5 an, fè yon baraj nan dimansyon Marion. Sa pa ko janm rive nan yon rejim pou yon prezidan reyalize 80 kilomèt wout nan wout tankou Kafou Jòf Pòdepè. E nan 91 kilomèt wout ki te kay Jeremi an reyalize 43 ladan l. San konte reyalize pou kont li yon ayewopò Jeremi pou kont li. Ladan li fè 7 a 10 kilomèt wout ladan l pou rive ladan l. Pou renove ayewopò kay la. Moun ki pa konnen, lè w ap di sa w fè, li ka di e pwopagann, men fòk gon moun ki di, moun ki pa ka wè, moun ki pa ka tande, moun ki avèg, fòk gon moun ki ka di yo verite. Kounye an, ou pral chèche sa m di yo, èske yo gen manti ladan yo. Si yo pa gen manti, enben plase moun nan nan dimansyon ou plase l. Lè w gade Kiba, ou wè Kiba, se peyi, se sa k avanse Kiba. Sendomeng ankò, se sa k avanse l wi. Brezil, Chili, m di nou sa deja, m ale nan tout ti peyi sa yo. M gen paspò m la. Men m chwazi m ap travay lakay mwen, paske m gen anpil timoun tout lekòl. M gen 6 timoun, chak nan yon lekòl mentnan. Sa vle di si yo fin fò yo ta jwenn djòb. Mwen menm, si m ap travay la jodi a, men yon jou, yo ka jwenn lavi miyò. Men si w gen sa, gen espwa. Yo di ap gen kouran, ap gen kote pou moun travay. Èv sa a, li bon pou mwen, li bon pou ou k ap gade an, li bon pou ou menm k ap fè politik. Sa tradui Ayisyen ka fè anpil gwo bagay. I bon, l ap benefisye nou, l ap trè bon pou nou. Paske lè w yon kote, chak jou pou gen 50 goud nan men w, se bay y ap ba w. Ake si pwojè a la pou nou menm, i ka benefisye nou plis. L ap trè bon pou nou tout moun zòn nan, e l ap bon pou yon lòt moun lòt kote. Nou envite tout jenès peyi an, tout etidyan notamman ki an jeni sivil e an agwonomi, tout moun, e menm moun ki an administrasyon, al wè ki èv Ayisyen ka reyalize. Paske se an kopyan yon seri de gwo èv nou ka fè pou anpil bagay anndan peyi a. Se pa lè n ap anpeche moun yo. Bay yo pa de miz ankò, mesye. Yo pa de miz ankò. Kite bra, pye moun lib, men moun lib. E montre ke ou reyalize Marion an, ou reyalize plis de 80 kilomèt wout, ou reyalize yon ayewopò, ou reyalize dot bagay, m ap montre w mwen menm m pral reyalize 200 kilomèt de wout. M ap reyalize 2 baraj, m ap fè dot bagay, epi w ap wè, ou mèt kwè m nan 10, 15 an Ayiti ap chanje. Sèl sa m ta mande pou li ta fè pou nou. Pa pran presyon nan men pèsòn. Moun ki vin travay, se travay ou vin travay. Chèf rete chèf.